Èske pandan nou pase moman yo n ap chèche lavi, donk lavi a nou poko ka jwenn li jan ke nou bezwen l lan, èske nou di Bondye mèsi pou sa? Èske dèfwa lè n ap lapriyè pou timoun yo, pou Bondye ba nou yon kay, oubyen pou Bondye voye timoun yo lekòl, men lè toutfwa kòmsi nou poko jwenn solisyon sa a, men n ap chèche lakay Bondye, èske nou dakò pou nou di Bondye mèsi malgre nou poko jwenn repons yo? Donk maten an, mè byeneme, mwen jis pase pou m kapab ankouraje nou, pou m di nou konsa, lè moman difisil yo rive devan nou, nou bezwen pran kouraj, nou bezwen kenbe fèm paske se kretyen nou ye, nou bezwen konnen nan vi kretyen sa, nan vi n ap mennen an ansanm avèk Senyè a, gen moman difisil e gen moman k ap parèt byen pou nou tou. Donk nan moman difisil yo, fòk nou dakò pou nou bay Bondye glwa. Fòk nou dakò pou nou di Bondye mèsi, paske nou wè e apot Pòl li menm, l ap ankouraje pèp la. Sa vle di se pa sèlman kòmsi lè bagay yo bon lakay yo, se pa sèlman kòmsi lè y ap viv byen, lè yo jwenn manje pou yo manje, se pa sèlman kòmsi lè tout bagay ap mache byen, men dabò yo bezwen bay Bondye glwa pou tout bagay, nan tout sikonstans, nan moman difisil, nou bezwen di Bondye mèsi. Nan moman bagay yo parèt fasil pou nou tou, ebyen an nou kontinye bay Bondye glwa. Paske Bondye li menm, li vivan, li fidèl, li konnen lè moman difisil yo rive devan nou. Menm kan nou ta wè kòmsi bagay yo parèt, nou kòmsi nou ta wè kòmsi lavi a li fèt silans devan nou, men Bondye toujou la, li pa janm lage nou. Donk, anpil fwa, n ap pase moman sa yo, petèt se de moman eprèv yo ye pou nou. Antanke kretyen, petèt se de moman eprèv yo ye pou nou. Bondye konn ap epwouve nou pou l wè kòmsi fwa nou. Donk, se pou rezon sa a nou bezwen di Bondye mèsi pou tout bagay. Paske Bondye li menm, antan Jezi, ki se kòmsi ki se Pitit Bondye, ki se Dye an menm tan, pa bliye li te soufri. Si Jezi te soufri, donk nou menm tou ki se kretyen, nou menm ki se imitatè Pitit Bondye, nou bezwen dakò pou nou soufri, paske moman soufrans yo, donk yo enkli tou lakay Bondye. Yo enkli lakay Bondye. E m ap di nou, mè byeneme, si nou ta pase tout tan nou, n ap viv yon vi alèz, n ap viv yon vi kòmsi san pwoblèm sou tè sa a, n ap viv yon vi kòmsi nou pa gen okenn difikilte. E fòk mwen di nou byen, vi kretyèn nan li pa t ap gen sans lakay nou. Konprann? Li pa t ap gen sans lakay nou. Paske.